Ki fèt jedi 14 janvye 2021 nan fyèf gang Grif lan ki rele Odma. Odma, se nan Savyen, yon lokalite ki nan Ti Rivyè Latibonit. Pou okazyon an, genyen 12 lòt prezime bandi ki arete, 2 zam sezi, daprè sa Vandèf Info fè konnen. Yon lòt kote, genyen 2 polisye ki blese pandan operasyon sa, selon ajans Vandèf Info. N ap pral gade si nou a rejwenn Elinor ki li menm toujou pataje ak nou enfòmasyon ki gen pou wè avèk zòn sa. Dayè, yè swa, lè n te pale ak Elinor, li te fè n konnen genyen anviwon 7 bandi ki ta mouri e Odma, selon enfòmasyon yo, ta pran yon bal, men pa gen enfòmasyon ki konfime konsènan lanmò li. Menm direktè depatmantal Latibonit lan ke nou te ekri, ki di n ke Odma blese, men yo pa genyen swit, donk yo pa konnen èske l mouri ou non. Donk enfòmasyon n ap kontinye chèche pou vini ak li pa rapò a operasyon sa Lapolis Nasyonal Dayiti mennen nan Ti Rivyè Latibonit, kote se ajan brigad operasyon dentèvansyon depatmantal yo, BOID, genyen BRI, genyen BIM, genyen SWAT team ki yo menm mobilize la pou t al eseye deloje gwoup gang sa ki ap fè sa yo vle nan Latibonit la depi bon lontan, kote anpil peyizan oblije kouri kite zòn Latibonit lan, bay mesye sa yo ki se yo k rekòlte jaden peyizan yo, yo rantre lakay moun, fè sa yo vle, yo kidnape moun, men bon, lapolis ki ap eseye reveye l pou kapab gade kouman yo kapab bay lapè a moun nan zòn sa, e popilasyon an tou, nou wè ki reveye l, dayè gen moun ki t ap di se pa Latibonit sa yo te konnen an, men pou gang vòlè ap fè sa yo vle nan mitan peyizan yo. Wè, sa vle di pou peyizan yo gade vòlè k ap fè sa yo vle. Donk, moun yo yon ti jan reveye yo la. Dayè, yo te ede lapolis kenbe yon koulèv. Wè, donk, men si Odma ta blese efektivman, donk sa vle di, sa te vle di yon bagay, hein, koulèv la te yon ti jan ap bay misye. Ou konprann? Donk, se sa. Donk, n ap tann plis enfòmasyon avèk Elinor. Nou poko jwenn li. Non, nou poko jwenn li. Donk, operasyon ki te rapousuiv jiska trè ta yè swa, daprè enfòmasyon nou te genyen, men nou wè lapolis li genyen menm konpòtman a dènye operasyon li mennen, ke se nan Vilaj de Dye, ke se nan zòn 400 Mawozo yo, li pa vrèman kominike sou operasyon sa yo an tèm de moun ki arete, moun ki tonbe, men se yon sous nan lapolis la o nivo de depatman Latibonit ki dayè mennen operasyon sa, komisè Jacques Adair ki konfime n efektivman Odma, chèf gang Gran Grif lan, li tonbe, anfèt pa tonbe, men li, anfèt li tonbe paske l pran bal, men li pa t di nou ke li mouri. Wi, tèm tonbe a tou. Enfòmasyon ki Non, men tèm mo tonbe a vle di, wè, li ka, ou ka entèprete l, paske nan mesaj li ekri m lan, li di li blese e li tonbe, n ap tann swit. Wè, donk, men nou menm kòm mesaj la pa tèlman klè, n ap eseye fè lòt kontak pou konnen kisa ki rive nan ka Odma ki li menm ap dirije baz sa nan Savyen. André Saint-Louis, ou ap dirije yon asosyasyon nan ba Latibonit lan ki sa fè lontan nou t ap mande entèvansyon lapolis o nivo de Savyen ki finalman fèt yè. E ki sa nou genyen kòm.